Bonjou, bonswa, mwen salye nou nan non Senyè a. Se toujou frè ou, pitit frè Maxi, ki vin avèk yon nouvo videyo pou ou jodi a. Tit li se Aprann trete moun tankou moun. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chèn YouTube mwen an, mwen envite ou fè sa. Epi pleze, pa bliye peze klòch notifikasyon an, se dekwa lè nou mete yon videyo pou ou pa pèdi li. Pa bliye like videyo yo, abòne, epi ede nou pataje yo avèk yon zanmi ou, avèk yon frè ou, avèk yon sè ou. E nou swete w ankò yon fwa, bòn ekout. Menm jan Labib di nan Jan 14, le vèsè 27, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Ankò yon fwa, mes frères et sœurs, jodi a, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Tit videyo a, li di aprann trete moun tankou moun. Ankò yon fwa, m ap salye nou. Bonswa tout moun. Mwen salye nou nan non Jezi. Mwen vin avèk yon bon mesaj pou nou jodi a. Li l avèk anpil atansyon. Tit lan se Aprann trete moun tankou moun. Bòn ekout. Aprann trete moun tankou moun. Gen moun ki wè moun tankou yon pyebwa. Gen lòt ki wè moun tankou yon poto elektrik. Gen moun ki wè moun tankou yon panyen ou yon chèz. Genyen tou ki wè moun tankou moun. Chak moun gen desten pa yo. Destine nou tout pa trase menm jan, ni yo pa trase ak menm kreyon. Genyen ki trase ak kreyon, gen lòt se ak chabon dife, genyen se ak plim. Trajektwa lavi tout nou tout pa fèt menm jan. Gen moun ou kwaze sou wout ou jodi a, apre 5 lane, 10 lane, se p ap menm moun sa a w ap wè. Gen fason ou dwe, gen fason ou trete moun jodi a, demen ou ka wont. Si frè Jozèf yo te konnen pakou vi misye, yo pa t ap fè l pase tout sa yo te fè l pase. Si frè David yo te konnen David te gen pou l te wa, yo pa t ap janm trete l mal. Madoche t ap leve Estè, men li pa t janm konnen si Estè te gen pou l te rèn. Aprann trete moun tankou moun. Tande zanmi m, aprann trete moun tankou moun, tande zanmi m. Sakrifikatè Eli pa t janm konnen ke ti Samyèl sa a se dènye jij e premye pwofèt an Izrayèl. Moyiz leve kay Farawon an ann Ejip, men Farawon an pa t janm konnen si Moyiz te gen nan destine l pou l kwaze anpi a. Jetwo te wè nan Moyiz yon senp gadò mouton, epoutan Bondye te wè nan Moyiz yon liberatè pou pèp Izrayèl la. Aprann trete moun tankou moun, tande frè m, sè m. Pran yon ti tan pou w reflechi sou jan ou trete moun. Si ou pa janm trete moun, Si ou pa janm trete moun tankou moun, al kòmanse fè sa, paske ou pa janm konnen moun sa a w ap maltrete an e w ap trete jan w vle a, kisa Bondye pral fè de li. Nan yon ti tan ankò, si w santi mesaj, si w santi mesaj sa a ka touche kè w, li ka touche kè yon lòt frè w, tanpri, fè l pase. Pran konsyans de jan w ap trete moun. Pataje l ak tout moun ki nan kontak ou e ou konnen ki konn trete moun mal. Ke gras Bondye beni nou. Mes frères et sœurs, ankò yon fwa, mwen salye nou nan non Jezi. Mwen sot li ti tèks sa pou nou. Mwen sot esplike nou kòman ou dwe trete moun nan sosyete a. Paske nan tèks nou sot li an, nou pale de Jozèf, nou pale de Estè, nou pale de Samyèl. Tout moun konnen ke David se pitit Izayi. Letènèl te pale avèk pwofèt Samyèl. Li di Samyèl, li pral kay Izayi. Se la li pral, se la li chwazi yon wa pou l ka mete wa pèp Izrayèl la. Lè David rive, lè Samyèl rive kay Izayi, Izayi prezante tout pitit byen kanpe yo. Li prezante Abinadab, li prezante Chama, li prezante Jonadab. Men Letènèl pale a Samyèl, li di Samyèl, mande Izayi èske l pa gen yon lòt pitit ankò. Izayi reponn Samyèl, li di, Wi, mwen gen yon ti dènye, men se gadò mouton li ye, li nan raje a, l ap gad mouton. Samyèl di Izayi, Nou p ap deplase toutotan gadò mouton sa a pa parèt. Ebyen, se konsa yo voye chèche gadò mouton an. Labib esplike nou David se te yon jèn ti gason byen kanpe, li te gen cheve kannèl. Yo voye chèche David. Ebyen, se konsa Letènèl chwazi David pou wa pèp Izrayèl la. Frè m, sè m, jodi a m vin di w m pa konn kiyès k ap imilye w. De pafwa, gen moun ki imilye pa pwòp fanmi li. Gen moun ki imilye pa pwòp sè li, pa pwòp frè li, pa pwòp paran li. Men m vin di w nan minit sa a, mete konfyans ou nan Jezi. Menm lè y ap imilye w jodi a, menm lè y ap pase w anba pye, men ou gen yon moun ki p ap janm lage w, non li se Jezi de Nazarèt. Si se pou, si se pou David, si se te pou Ezayi, David pa t ap wa. Men Bondye li menm, ki se yon Dye de gras, yon Dye de konpasyon, yon Dye de mizèrikòd, Bondye fè David gras. Si frè Jozèf yo te konn Jozèf ta pral devni premye minis ann Ejip, yo pa t ap pran l yo lage l nan yon sitèn. Yo pa t ap fè l pase mizè. Madoche pa t janm konnen. Madoche se te tonton Estè, l t ap leve Estè. Men l pa t janm konnen si Estè li menm e li k ta pral rèn. Nan minit sa frè m, sè m, ou menm ki pa ki pa aprann trete moun byen, m vin di w nan minit sa, aprann trete tout moun tankou moun. Paske Jezi te sitèlman renmen nou, li asepte vèse san l sur le bois du kalvè pou l te kapab ban nou lavi, e paske l te renmen nou. E sa k fè l di nan Jan 15 vèsè 12, Men kòmandman mwen ap ban nou, menm jan mwen menm Kris la mwen renmen nou, se konsa pou nou youn renmen lòt. Zanmi m, si w wè mesaj sa a, li fè w byen, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi w. Fè l mache de moun an moun pou nou kapab sove lavi yon frè, pou n kapab sove lavi yon sè. Ke gras Bondye beni nou, ke li kache nou, ke li pwoteje nou, ke li pirifye nou. Aprann trete moun tankou moun, paske nou tout se moun. Bondye te asepte mouri pou nou tout. Ke gras Bondye beni nou.